Frè m ak sè m yo, lapè Bondye avèk nou. Nou reyini aswè a ankò otou de tab espirityèl la pou nou kapab chache prezans Bondye. Kòm nou toujou di, san Bondye nou pa kapab fè anyen. Chak jou nou bezwen chache prezans li nan lavi nou e se li kapab ede nou nan moman difisil yo. N a pral li pou ou nan Filipyen 4 vèsè 6. Filipyen 4 vèsè 6. Nou li konsa, Ne vous inquiétez donc de rien, mais en toutes choses, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications avec des actions de grâce. Frè m ak sè m yo, Apot Pòl envite nou, lè nou nan pwoblèm, nou pa bezwen enkyete nou, sèlman nou bezwen fè Bondye konnen bezwen nou yo. Li pa di se lòm pou nou fè konnen bezwen nou yo, paske lòm pa kapab fè anyen pou nou. Lè w fin rakonte lòm pwoblèm ou, ou poko menm fin rakonte l, li gentan rele zanmi an nan telefòn pou l di men nan ki difikilte ke ou ye. E sa w wè a, pawòl la gaye, li mache, youn di lòt nan ki tray ou ye paske w te rakonte zanmi afè w. Lè w nan pwoblèm, pa rakonte zanmi afè w, ale kot Bondye. Bondye li menm li kapab rezoud pwoblèm ou. Lòm pa ka fè anyen pou ou. Si se lòm w al rakonte zafè w, ou deja gen pwoblèm plis, paske l pral mete zafè w nan lari, li pral pale nan ki difikilte, kòman w ap viv. Men apot la fè nou konnen ke lè nou nan pwoblèm, pa enkyete. Sèlman moun pou nou fè konnen pwoblèm nou yo, li rele Dye, Letènèl dèzame. Li di premyèman pou n fè Bondye konnen bezwen nou yo pa dè priyè. Lapriyè se konvèsasyon entim ke yon moun gen avèk Bondye. Kèlkeswa pwoblèm ou genyen, se dan lapriyè pou al rakonte Bondye sa. Al konvèse avèk Bondye, al rakonte l pwoblèm yo. Dezyèmman nan tèks la, li di nou bezwen fè Bondye konnen pwoblèm nou yo pa dè siplikasyon. Siplikasyon se soumisyon. Ou pa ka parèt avèk Bondye avèk tout gwo kòlèt ou pou w al fè Bondye konnen pwoblèm ou, men ou pral pase men nan tèt Bondye, pale ak Bondye, fè ti kap pou li, pase men nan figi li, rakonte l pwoblèm yo, men pa parèt sou Bondye avèk gwo kòlèt ou, avèk fòs ponyèt ou, men sipliye l, soumèt anba li e fè l konnen bezwen w yo. Twazyèmman, avèk des actions de grâce. Sa vle di ke apre w fin rakonte Bondye pwoblèm yo, ou fin priye l, li rezoud pwoblèm yo pou ou, ou bezwen ofri a Bondye des actions de grâce. Ou bezwen di l mèsi nan sans sa a, pandan ke w ap fè action de grâce à Letènèl. Se pa sèlman Bondye fin rezoud pwoblèm nan, epi w kontante w, ou pa ofri a Bondye yon bagay ki enpòtan. Ou bezwen fè des actions de grâce à Letènèl apre ke li fin rezoud pwoblèm ou. N a pral priye aswè a pou moun ki p ap travay. Lè yon moun p ap travay, frè m ak sè m yo, se yon gwo pwoblèm li ye. Sa e pa pwoblèm piti, se gwo pwoblèm lè yon moun p ap travay. Nan peyi nou Ayiti, gen moun ki gen 40 an ki lakay manman ak papa toujou, ki p ap travay. Sa konn rive, se moun sa ki premye pitit nan kay la, l ap sibi anpil imilyasyon, anpil desepsyon, paske pi piti ap travay, pi piti yo ap depanse nan kay la, li menm ki pi gran, li p ap regle anyen, granmoun vin tounen timoun. Lè w p ap travay, ou pa gen pouvwa dacha, ou pa ka deside anyen, e w ap sibi imilyasyon nan kay la. Jan nou di ke w gen 40 an, 45 an, ki pa janm konnen sa yo rele travay. Sa di anpil, men ou bezwen di Bondye sa, e Bondye kapab rezoud pwoblèm nan pou nou fè w jwenn travay pou w fè. Genyen moun tou ki pa an Ayiti men ki nan peyi etranje, ki soti pou travay, men ki gen 1 an, 2 zan, 2, 3, 4 mwa, ki pa janm jwenn travay, pa janm jwenn anyen pou yo fè. Se kay moun yo fè ladesant. E anpil fwa, moun yo fè ladesant lakay yo, lè moun nan ap soti, li klete frijidè, moun nan pa gen dwa pou l pran menm yon po dlo pou l bwè, paske l p ap travay, li pa ka depanse. Lè moman rive pou peye bil nan kay la, se anpil imilyasyon, paske li pa ka ede peye bil. Lè makèt ap fèt, li pa ka patisipe paske li p ap travay. Manje yo klete anba kadna, e grangou ap fini avèk moun sa. Ou nan yon sitiyasyon ki difisil, zanmi m, nou konnen sa. Kèk fwa w ap gade manje a w grangou blanch ou bouch ou blanch, ou ta manje. Bouch ou blanch anpil. Men moun nan, ou desann lakay li a piske w p ap travay, ou pa t mete nan kòb pou fè makèt, a ou gen pwoblèm. Ou pa ka dòmi alèz. Devan kabann kote w ap dòmi an, lè yo pase yo prèske frape w, pwen ap voye sou ou, paske ou p ap travay. Lè w p ap travay ou nan difikilte, ou anba imilyasyon, ou desann kay moun nan, moun nan santi l about avè w, li pa konn sa l ta fè, kèk fwa l ap tire pwen sou ou. Frè m ak sè m, ou nan difikilte, paske w p ap travay, bagay yo di pou ou, nou konnen sa. Men fè Bondye konnen bezwen w yo. Ou pi gran nan kay la, se pi piti a ki gen valè paske se li menm k ap travay. Ou menm ou p ap fè anyen, ou pa gen valè. Ou pa ka depanse. Tout planifikasyon k ap fèt se pi piti yo k konnen l. Men ou pa konn planifikasyon yo paske ou pa ka depanse nan planifikasyon k ap fèt yo. Sa yo pral rakonte w. Ou pa ka depanse, ou p ap travay. N ap di w Bondye ka rezoud pwoblèm ou. Ou depoze CV sou CV, yo pa janm rele w. Moun yo pran nan plas ou a, moun sa pa mye prepare pase w. Men se li menm yo pran. CV pa w la pase anba. Men n ap di w Bondye pa bliye w. Bondye konnen w la. Gen yon jou, w ap jwenn travay. W ap sitèlman jwenn travay, ou p ap konn ki kote pou w al travay. Men kòm nou toujou di w, ou bezwen aji fwa w zanmi m. Aji fwa w. Telefòn pral sone pou yo rele w. Ou p ap konn ki travay pou w chwazi. Sitèlman w pral jwenn travay. Men, aji fwa w. Bondye ka ouvri pòt pou ou. Bondye pral ouvè pòt pou ou. E lè w fin jwenn travay, jan mwen di a, ou va temwanye. Ou va rele m nan telefòn pou di, Sèvitè, sa w t ap di a, se avè m ou t ap pale. M te konn pran imilyasyon vrèman. M te konn pran desepsyon nan dòmi kay moun nan peyi etranje. Moun ap fè manje sou mwen, yo p ap ban mwen. Moun klete frijidè, menm yon po dlo m pa ka jwenn pou m bwè. Moun ap tire pwen sou mwen, men lè w va delivre w va temwanye grandè Bondye, paske yon jou yo gen pou yo rele w, ou pral jwenn travay an kantite, ou pa konn ki travay pou fè, ou pa konn kiyès pou chwazi, paske w pral jwenn anpil travay, nou konte sou sa, nou kwè sa, nou konte sou sa, sèlman ou bezwen aji fò zanmi m, n a pral priye ansanm pou Bondye ouvri pòt travay pou ou. Pou jwenn travay, pou kapab genyen valè nan sosyete a, pou gen pouvwa dacha. An nou priye ansanm. Adorable Père Céleste en Jésus Christ, Papa nou ki nan syèl la, nou vini devan w, nou vin pote w plent. Nou vin chache prezans ou pou moun sa yo ki an difikilte, k ap chache travay depi lontan. Yo pa janm ka jwenn travay. Genyen moun, Senyè Dye, nan peyi Ayiti ki poko konnen kisa yo rele yon kanè bank, ki poko janm, Senyè Dye, ale anndan yon bank pou se travay y ap travay, yo peye yo, e al nan bank sa y al touche lajan. Gen ki gen 30 an nan kay la, ki gen 40 an. Sa ki pi piti yo ap travay. Y ap sibi imilyasyon paske yo menm yo pi gran yo p ap travay. Lè planifikasyon ap fèt nan kay la, yo menm yo pa konn planifikasyon, yo pa anndan l, paske yo p ap travay, yo pa ka depanse. Ouvri pòt pou moun sa yo non Senyè Dye. Yo depoze CV sou CV. Yo mye prepare pase moun yo rele yo. Yo menm yo bliye yo. Men Senyè Dye gen yon jou ou gen pou delivre yo. Nou kwè nan sa. Nou konte sou ou, nou konnen ou kapab. Gen anpil, Senyè Dye, ki kite peyi yo Ayiti, ki nan peyi etranje, ki poko ka jwenn travay. Y ap pran imilyasyon nan desann kay moun. Lè makèt ap fèt, yo pa kapab, Senyè Dye, mete kòb pou makèt al fèt. E lè manje kuit nan kay la, yo pa gen dwa pou yo manje, yo pa gen dwa pou yo limen fou, pou yo fè manje, menm pou yo chofe yon dlo. Paske yo pa t achte gaz, yo pa t depanse nan konpla ki t ap fèt, nan makèt ki t ap fèt, Senyè Dye. Yo pa t depanse nan bagay ki nan frijidè a, yo pa ka pran menm yon po dlo pou yo bwè. N ap mande w tanpri, Senyè, ouvri pòt travay pou moun sa yo. Gen nan medam yo, Senyè Dye, ki pa ka travay, yo pa janm jwenn travay, y ap imilye yo. E kèk fwa yo fè bagay ke yo pa ta dwe fè, men sitiyasyon lavi a pouse yo fè li. N ap mande w, Senyè Dye, ouvri pòt travay pou yo menm. Fè ke, Senyè Dye, yo gen pouvwa dacha, e konsa, chè Senyè Dye, yo va glorifye non w. Nou konte sou ou paske w se Bondye. Pa gen anyen ki enposib a ou menm. Ou di nan pawòl ou, nan moman difisil nou bezwen rele w, ou va delivre nou e nou va glorifye non w. Ou di Senyè Dye an tout choz, nou bezwen fè w konnen bezwen nou yo, premyèman pa dè priyè, dezyèmman pa dè siplikasyon, e lè w fin delivre nou, nou bezwen ofri ba ou dè aksyon de gras. Senyè Dye, delivre moun sa yo. N ap tann temwanyaj nan bouch moun sa yo, kote ke yo pral rele pou yo di, Wi, Senyè, wi, sèvitè, wi, sèvitè, mwen t ap soufri, mwen te bezwen travay, mwen t ap sibi imilyasyon, men Bondye fè m jwenn travay. Se mwen menm k ap refize travay. Mwen pa konnen ki travay pou m chwazi tèlman yo rele m. CV m te konn pase anba. Men kounya Bondye fè fè bagay ke moun pa t espere. Ipokrit yo sezi. Nou jwenn travay. Nou pa konn ki travay pou nou chwazi. Ouvri pòt travay Senyè Dye pou moun sa yo ki p ap travay, k ap sibi imilyasyon nan peyi etranje paske yo p ap travay. Kote yo fè ladesant, y ap rale krache sou yo, yo prèske voye afè yo deyò, di yo chache wout yo, paske yo pa ka kontribye pou yo peye kay, yo pa ka kontribye pou makèt fèt, yo pa ka kontribye, chè Senyè Dye, pou anyen reyalize nan kay sa a. Y ap sibi imilyasyon. Fè yo jwenn travay, Senyè. Non ou va glorifye. Nou konte sou ou, nou konnen w kapab, ou gen pouvwa, ou toupwisan. Tanpri Senyè Dye, nou priye w nan non Jezi Kris, li menm ki viv e k ap viv depi kounye a ak pou tout tan. Amèn.